achte diri a pou 300 dola. M met 120 dola, misye met 120 dola, ou met 60 dola. Wi, m met 60 dola. Imajine w, si diri a bouyi, li gen 15 wouch. Wi. Lè w divize 15 wouch pa 3. Kounye a, n ap toka a 5 louch. Wi, 5. Wi. Misye ap jwenn 5 louch, mwen m ap jwenn 5 louch. Lòt 5 yo pou mwen. Non monchè, lòt 5 yo pa ka pou ou. Sa fè ka pou mwen. Kounye a, lè 5 pa w yo, nou pral divize l an 3. Kounye a, ou ap gen youn edmi pou ou. Wi, bèlè pa. Kòman youn edmi pou mwen an? Youn edmi pa tonbe pou ou. Wè, misye tèlman ka fòkè manje anndan kay la. Hein? Wè, misye tèlman ka manje anndan kay la. Non, imajine w, ou pa travay. Ou pa travay, ou pa met menm valè avè m. 300 pèsòn mete, w ap jwenn on louch edmi. Ou tande? Wi, bravo. Se nou k mete plis, se nou k pou jwenn plis. Hey, mesye, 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 li pa ka konsa. Wi, wi, talè. Li pa ka konsa, li pa ka konsa.